Sachez-le, celui qui sème peu moissonnera peu, et celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. Wi, liv 2 Kwonik 9, vèsè 6. Donk, se la ke nou jwenn vèsè pou jounen sa a ke Bondye akòde nou. Donk, e jodi a ki se mèkredi 14 janvye 2026 lan. Donk, nou nan priyè di maten, maten sa a, ke Bondye ba nou gras. E nou sou chanèl Compassion de Dieu, lòske Bondye gen konpasyon pou nou. E jodi sa ki se 14 la. Lò, maten an, pawòl pral di ke, sachez-le, celui qui sème peu moissonnera peu, et celui qui sème beaucoup, hein, moissonnera beaucoup. E pawòl la, ebyen, lòske li baze pou l pale nou sou sa, ebyen, nou kapab wè, e plantasyon nou yo, sa ke n ap plante yo, oubyen semans nou yo, hein, nou dwe seme avèk jwa, nou dwe fè travay Senyè a avèk jwa. E maten an, lòske Bondye ap pale pou ou, donk pèsòn pa kapab opoze. Donk, pa gen anyen ke Bondye pa ka fè, kretyen. Maten sa a, Bondye va touche w. Maten sa a, Bondye va ranpli kè w. Donk, lòske n ap pale de la mwason, donk nou wè yon plantasyon. E plantasyon sa a, e sou le plan espirityèl, nou kapab di, kè w li atache avèk Bondye. E tout sa ke Bondye, ebyen, ap degaje anndan w, e pa pwisans pa li, e nou kapab di ke, li va yon plantasyon. E sa fè ke nou chak ki la, nou se yon semè. Nou se yon semè k ap senmen lakay Bondye. Nou se yon semè k ap senmen kèlke choz. E sa fè ke nou kapab di ke yon moun ki pral plante, nou kapab di sa nan langaj sa, pou nou wè, ebyen, nan ki tip de semans, nou di, ansèyman sur la culture, la culturelle et agricole. Et sur le plan physique, nou kapab di la moisson est aussi un moment central dans la vie des communautés rurales. Hein, en Europe, nou kapab di récolte de blé, hein, nou kapab wè sa, récolte de blé, moun ki plante ble, e nou kapab di base de l'alimentation, elle marque la fin d'un cycle agricole et était souvent accompagnée, oui, de fêtes et traditionnelles. Donk, nou kapab di, lè moun, lè w, enben, ou plante, enben, ou pa ka pa resevwa. E sa fè maten an, si se priyè w ap plante, ou kapab resevwa priyè. Ebyen, lòske, nou kapab di, yon moun ki plante diri, nan kad fizik lan, l kapab rekòlte diri. E maten sa a, enben, plante lakay Bondye prezans ou, e li vo anpil pou w kapab beni, pou w kapab touche. E jounen sa a kapab yon jounen de gras, jounen sa a kapab yon jounen de benediksyon, jounen sa a kapab yon jounen, ebyen, ki kapab ranpli w avèk alegrès. Li di, les disciples partirent, arrivèrent à la ville et trouvèrent les choses comme il le leur avait dit, et ils préparent la Pâque. Alléluia. Ebyen, lòske, hein, kisa disip yo te fè? Disip yo te pati. Donk, lòske yo te ap travay nan chan Senyè a, nou kapab di ke se yon mwason ke l te ye. E sa fè, ou menm maten sa a, ki la, mwasone, tout etan w ka bay, bay levanjil lan, tout etan ou kapab enspire, ou kapab fè semans sa, ou mèt seme pawòl la, e nou kwè Senyè a li p ap manke pa beni w. E maten sa, ke prezans Sentespri li menm li kapab touche w, ke prezans Sentespri li menm kapab ranpli w, pou levanjil ou a kapab yon splendè. Kèlkeswa kote ou pase, levanjil la kapab, anben, manifeste anndan w. Donk, pa gen anyen ke Bondye, ebyen, li pa kapab fè, ebyen, si w kwè nan li menm. Ebyen, li di, après avoir chanté les cantiques, oui, il se rendit à la montagne des Oliviers. Donk, lòske, ebyen, maten an, ou ka chante pou Senyè a, se pou chante, fè lwanj Senyè a, paske li se yon Bondye verite. Ebyen, menm jan Jezikri te vini, li fè anpil semans. Li fè semans sou le plan espirityèl e li te travay osi. E nou kapab di sa. E travay ke Jezikri mete yo, li di, ebyen, nou dwe fè menm travay sa yo. Se pa sèlman gade kretyen, nou bezwen fè menm travay ke Jezikri li menm li te fè. Sa fè maten an, e Bondye konfye w pou fè yon travay. Bondye konfye w pou preche levanjil dans le monde entier. Donk se pi gwo semans wi ou kapab plante lòske w ap preche levanjil. Se pi gwo semans ou kapab plante lè w ansenye yon moun, enben repanti, lè w enben ou di yon moun pou l vin jwenn Bondye. Ebyen maten an nou pral lapriyè, nou pral di Senyè ba nou yon ba nou semans pa w la pou nou plante, pou nou kapab bay, lè n ap bay pou nou bay a tout kè nou, lè n ap pataje pou nou pataje a tout kè nou. Alelouya. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Senyè, maten beni sa, mèsi pou semans sa, yon semans espirityèl. Lòske w ap pale nou, enben moun ki seme piti, enpe, enben kapab, enben resevwa enpe. Enben Senyè, maten sa, pa kite nou seme, enben piti, kite nou seme gwo, afin ke prezans ou kapab manifeste sou lavi nou maten sa, pou nou kapab resevwa an abondan, enben benediksyon sa. Senyè, pa gen anyen ki enposib avèk ou maten an. Mèsi pou lavi, mèsi paske ou pran swen nou, mèsi paske Senyè nou dòmi e nou leve, paske Senyè gen anpil moun ki dòmi, yo pa gen chans leve. Mèsi pou fanmi yo maten sa a, Senyè ki nan liy priyè, Bondye Toupwisan, k ap, enben w ap montre yo kòman pou yo fè yon semans, enben kòman pou yo pale pou ou, kòman Senyè pou yo kapab plante levanjil la dans le monde entier, afin ke Senyè prezans ou li menm li kapab manifeste. E Senyè pa pouvwa Sentespri a maten sa, nou konnen ou va touche le cœur, ou va touche panse, ou va touche sa yo ki aflije, ou va touche sa yo ki nan detrès, ou va touche sa yo ki pa kapab, ou va Senyè ranpli yo avèk Sentespri. E Senyè gen Bondye, enben semans pa yo a, enben santi, enben ke Senyè li afebli, enben Senyè li pa kapab seme ankò. Gen anpil Senyè ki vle abandone maten sa a, nou mande w touche yo. Gen anpil Senyè ki dekouraje maten sa a, ba yo fòs, enben a celui, enben ki fatige, enben à celui qui tombe en défaillance. Enben ce matin Seigneur nou mande w ke gras ou e ke la bénédiction Seigneur, enben soit rempli ton peuple ce matin. E Seigneur ou di nan pawòl ou, venez à moi vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. E Seigneur lè n ap plante, enben Seigneur aprann nou, enben Seigneur prepare, enben byen, enben lè n ap plante Seigneur, aprann nou rete, enben avèk ou pou montre nou kòman pou nou seme, pou nou pa seme mal. E Seyè, ou di nou si nou seme enpe, enben Bondye nou va, enben rekòlte enpe. Si nou seme anpil, nou va rekòlte anpil. E sa fè pou sèt rezon maten sa a, nou pwoche vè le twòn ou pou nou seme lapriyè. Enben Seyè, enben nan lavi, enben nou chak, Seyè, enben ke ou bay opòtinite sa a. E Seyè, ke gras ou ranpli nou maten an, ke benediksyon ranpli nou maten an, paske se gras ou ankò, Bondye, ki fè nou la. E pi gwo, enben, richès nou kapab genyen, enben, maten an, se paske nou anba gras la. Paske lè nou anba gras sa, Seyè, ou di ke anyen pa ka pèse nou, anyen pa kapab fini avèk nou. Enben, Seyè, enben, maten sa, Bondye, nou mande w, ou va kapab ale kote nou pa kapab ale yo. Seyè, genyen ki ospital, genyen ki kouche, yo pa konn, enben, moun, Seyè, enben, se moun k ap vire yo, enben, agoch, adwat. Se moun, Seyè, enben, k ap fè tout, enben, pou yo, enben, Seyè, ou konn bezwen moun sa yo. Enben, Seyè, nou mande w maten an, Nou mande w maten an, Seyè, enben, touche kè yo. Nou mande w maten an, touche lespri yo. Nou mande w maten an, touche lavi yo, paske lavi yo an swa, Seyè, se nan ou menm ke l ye. Enben, Seyè, demand yo, enben, maten an, se nan ou menm ke l ye. Enben, Seyè, y ap mande w, enben, pou yo kapab seme byen. Enben, Seyè, enben, nou mande w, Seyè, ba yo semans pou yo plante, ba yo tèren, Seyè, pou yo plante. Ke levanjil la travèse, Seyè, ke priyè yo a travèse, Seyè, ke priyè yo a fè efè, enben, nan kan ènmi an, ke priyè sa a ke y ap fè a, Bondye, enben, fè, enben, mirak, ke priyè sa a ke y ap fè maten an, enben, travèse kè yo, travèse panse yo, genyen ki aflije, genyen ki san espwa, genyen, Bondye, pa konnen kisa pou yo fè ankò, enben, maten sa a, pandan ke n ap frape pòt lan pou yo, pandan ke n ap mande w gras pou yo, pandan ke Seyè n ap mande w, Seyè, ba yon touche espesyal, paske ou di, Seyè, enben, avèk men w, ou va retire nou, enben, nan sa nou ye a, wi, Bondye, enben, avèk je w, ou va wè nou, nan pozisyon ke nou ye maten an. E Seyè, nou konte sou ou. Nou beni non w maten sa. Nou fè lwanj ou, Seyè, paske w ap pale, ou di nou travaye, non pou la nouriti ki peri, men pou celui qui subsiste pour la vie éternelle, et que le Fils de l'homme vous donnera. Car c'est lui qui le Père, que le Père, que Dieu a marqué à son sceau. Alelouya. Mèsi Bondye, paske ou la pou ba nou fòs nan travay nou, pou ba nou fòs nan semans ke ou ba nou, ebyen pou nou seme, e Seyè w ap awoze pou nou, w ap awoze pou nou maten an, e nou va rekòlte lavi, nou va rekòlte benediksyon, nou va rekòlte gras, nou va rekòlte gerizon, nou va rekòlte santifikasyon, alelouya, nou va rekòlte paske Bondye nou an se Bondye. Nous t'en prions au nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Pa bliye pataje, kite yon like, ke Bondye beni w.